Avèk Waltz Lele, batè Djakout. Wo, kòman nou ye? Anfòm Jil, n ap boule kòrèkteman. Ou mèt tande peyi a tèt anba, men n ap toujou poze menn. Ban m nouvèl Djakout. Djakout la, nou la, n ap travay, n ap prepare pou yon pwochen albòm ke nou panse disi mwa desanm nou ka mete l deyò. Djakout gentan ap prepare albòm? Bon wi, sa se klè, nou gen nesesite yon albòm. Albòm nou gen yon bon ti tan la, 1, epi ou konnen jan makèt la ye a la, depi gen anpil nouvo albòm ki sòti, ou oblije al revize ka yo, se nòmal. Nan ki pwen nou ye? N ap travay, n ap travay seryezman. Okontrè, konjonkti la pèmèt ke n travay anpil, e paske pa tèlman gen demann pou prestasyon, n ap degaje nou, n ap travay. Albòm ki la pou ki lè? Comme je te dis, on espère qu'il y aura. On espère ke ap gen mwa de desanm, pou le mois de décembre, pourquoi pas. Pou fen dane a, nou ta espere sa. Nou gen tit nou fini deja, nou gen yon tit pou albòm nan? Non, nou poko rive nan faz sa. Ou konprann, faz sa, se de faz ki toujou kache. Se kankou w ap mande yon tit kanaval la, m pako ka ba ou l. E se avèk chantè nou gen la yo oubyen n ap gen yon nouvo chantè bò kote Pouchon avèk Polo? Bon, m kwè sa. M espere ke ap gen yon nouvo chantè ki rete yon sipriz. Poukwa pa? Men ou pa ka pale a Gilles Fessard, kòmandan, pou w pale de sipriz. Non, e tout sipriz nan kèlkeswa fòm ke li a l bon. Di w li kounye an la, e m panse ke prezante l e a lenpwovis la, l ap fè plis ekla ke m al di w li kounye an. M konprann w ap fè travay ou vre, ou ta renmen gen primè a, men an nou tann, l ap pi bon. Ki te nan djaz deja, se yon jèn? Bon, m pa gen egzakteman fichye a nan men m non, men m si ke poukwa pa yon jèn chantè oubyen yon nèg ki gen ase de matirite ki fè prèv li deja nan Konpa Dirèk la. Djakout se yon djaz, se pa yon djaz nouvèl jenerasyon ke li ye. Se yon djaz ki gen anpil pwa, ou konprann? Sa vle di ke pou siye kajo sa a, fò jwenn yon moun ki de tay ki ka fè travay la. Ou sot pale de desanm, si ap gen desanm, e poukisa w di sa? Bon, avèk la konjonkti, nou pa ka espere anyen de Ayiti a la. Nou, m si ke m kwaze avè w nan ti makèt la la. E demen, si Dye vle, m gen dwa pa ka kwaze la ankò. Sa vle di ke jodi a nou gen chans pou ke m pran lari, ou pran lari, ou vin fè yon ti makèt. E men demen, ou wè jan bagay yo ye, se a lenpwovis nèg yo frape, e gade w, gade w wè lari a tèt anba. Sa vle di ke m pa ka fè pwojeksyon. Kounye an la, pa gen nèg ki pral fè pwojeksyon mizikal sou yon mwa k ap vini la, jan bagay yo ye a la. Poko gen anyen k fèt, poko gen okenn desizyon k pran. Sa vle di ke. Men sa deranje atis yo, djaz yo. Men sa se klè, Gilles, nou viv de la mizik, nou viv de anbyans, nou viv de vi noktin, vi noktin. M si ke l ap deranje nou kanmenm. Nou se premye viktim nan ka sa a, se mizisyen. Se mizisyen ki premye viktim. E ou wè menm moun y ap plenyen ke Djakout, oubyen pa Djakout non, mizisyen ayisyen manke avèk revandikasyon pèp la, se pa vre. M panse ke nou se de moun ki fè tout vi nou ke n ap pale, n ap voye mesaj, n ap ekri mizik, n ap ekri tèks, n ap plenyen de mizè pèp la. M panse ke atis yo toujou sur la balle. Bon, petèt ke fanatik yo kapab twouve ke nou pa sou artère la, men ou konnen, petèt atis la gen enfiltrasyon ke l pè tou sa, gen antre an liy de kont. Bon, m panse ke nèg yo yon ti jan di nou avèk yon seri de pouvwa, de rejim, de prezidan, nou gen tèlman bòn relasyon avèk yo, sa fè nou pè pale, nou pè eksprime menm jan avèk popilasyon an. Ekoute, se pèsonèl. Gen de nèg ki gen dwa gen pozisyon yo, oubyen gen akwentans yo, ki genyen moun pa yo. Sa se bagay ki gade nèg yo. Men se pa tou lè zatis, paske se yon kominote ki tèlman vas, ki tèlman anpil, ou ka konte sou dwèt ou nèg ki gen preferans pa li. Men ou pa ka anglobe l pou di ke se tout atis ki gen menm lojik la. Non, m pa sa, m p ap dakò. Mwen menm, mwen pa gen okenn akwentans avèk okenn pouvwa. M pa gen okenn minis, m pa gen okenn senatè, m pa gen okenn depite, okenn prezidan. Prezidan pa m nan rele Djakout Number One. Sa vle di ke mwen menm, se yon nèg ki pridan. Avan menm ke m pran yon wòch, m konn, m di tèt mwen, sa wòch la pral fè, èske m ka reskonsab sa wòch la pral fè? Se sa k fè mwen, avan m pote boure, m swiv avan. Sa vle di ke m pa may, ni m pa kont yon nèg ki te gen pozisyon avèk kikseswa e yon gouvèneman, sa se bagay ki gade w. Se dwa li tou. Mentnan, il faut respecter ke gen moun toujou nan vil la, gen moun ki ret konsekan ak tèt li, gen moun ki pa se laisser faire par certaines choses, e m pa, il faut pas généraliser ka, nan tout ka gon eksepsyon. Ou te siyen lòt atis yo? Wi, m te siyen nòt atitisyon paske, bon, m se yon viktim, m se yon viktim, m pa ka travay e nan vi pa m, m se yon nèg ki pran anpil prekosyon pou ke m pa t janm te nan prizon e m vin retwouve m ke nan prizon. Sa vle di ke atmosfè la, se pa mwen sèlman l deranje. Li deranje m patikilyèman paske se de sa ke m viv, de trankilite, de vi noktin. M viktim de sa, m se yon viktim. Sa vle di ke l deranje tout moun. Sa vle di ke revandikasyon k ap fèt la, se tout moun ki anlè a, se a tou. Sa vle di ke m se premye moun ki te sipoze pran lari rele anmwe paske m pa ka travay. Ou la, antank animatè, antank moun ki lan biznis mizik lan, ou wè gen kèlke tan la, chak peryòd mizikal nou yo, yo fòkòp akoz de konjonkti peyi. Sa vle di ke m panse ke poukwa pa, si m rele anmwe kounye a la, li pa ka yon pwoblèm, piske mwen se yon viktim, pa gon nèg ki mande m e kòman m fè ak bil mwen yo. E poutan, sa k ap fèt nan lari a la, tout nèg gen chèk yo, tout nèg ap touche chèk yo. Ah bon? Ke l te opozisyon, ke l te leta ki la, chèk nèg yo toujou sòti. Yo di pa gon nèg ki kite chèk la. Gen atis ki gen bagay nan men yo tou, dayè gon pakèt. Bon, sa se atis sa yo pou ta eseye rejwenn pou konn kòman yo gen bagay nan men yo, poukisa yo gen bagay nan men yo, èske yo gen bagay nan men yo. Men mwen menm, m pa gen anyen nan men m. M avèk po bounda m. Èske w ap nan mach demen an, mach atis yo? Bon, men demen an, gon bagay yo rele si Dieu veut. Depi Dieu le veut, m ap patisipe pou m pase revandikasyon m kankou tout moun. Poukwa pa? Sa revandikasyon w lan ye? Fò Jovenel ale? Aba Jovenel? E nou pa pral dirèkteman nan politik non, men revandikasyon m nan se ke ekip k ap dirije m nan la, sa fè dè tan la ke mwen m ap soufri, si yo pa kapab ke yo mache pòs yo, babay. Tout ekip la nèt. Sa vle di ke m pa gen pwente di dwa m ap fè kwakseswa, men tout moun ki reskonsab mwen nan peyi a, ki pran reskonsablite, ki di yo vle dirije m, epi se rezilta sa yo ban m, babay, bay yon lòt ekip e pou n rekòmanse ankò, paske le pèp, mwen menm fè pati di pèp, nou gen ase, ou konprann, nou pran kont nou, nou pa kapab ankò. E ban m ajanda Djakout ou. Ajanda. Si an Ayiti nou pa ka jwe, men m wè a leksteryè nou fè kèk gig. Bon, nou gen kèlke gig d'ici le mois d'octobre 19, n ap travèse Miami, wikenn dènye a nou te New York, Boston avèk New Jersey. N ap fè kèlke ti tèk bò wonn, men ou konnen depi ou pa gen pwodui nèf, demand yo un petit peu ralenti. Se sa k fè n ap travay seryezman la pou ke d'ici le mois de décembre, pou ke nou ta sòti yon bagay ki nèf. Men aprè sa, pou isit, pa gon nèg m panse ke ki konn fè bal, ki pral gon kòb, ki pral di l pral envesti l, pa gon okenn pwojeksyon ka fè de peyi sa dans les jours à venir. Sa vle di ke il n'est que d'attendre, fòk gon stabilite pou ke moun nan mete kòb li deyò, pou ke l konnen ke moun ap sòti, pou ke moun yo santi yo an sekirite, pou ke y al danse bal. Mèsi Roro. Tout le plaisir pour moi. Yes.